M gon mari chak maten se leve al travay, vini, manje epi benyen kouche. Tout tan l fatige, li pa gen tan pou mwen, pou m kòmanse bouke a bagay sa. M pa sa pou m fè franchman. M ap tann li vini la pou m pale avè l. Se sèl vini, ban m kòb. Pa gen afeksyon. Ban m manje, li pa p mennen m soti. Li pa fè anyen menm, m sezi, m pa konn kote m te soti m t al rankontre a mawozo sa, franchman. Lè yo pran yon nèg sou yo, lè sa y ap twouve ke se yon bouzen ou ye, oh, ou pa t dwe fè sa, ke, franchman m pa konnen. Lè yo pran nèg sou yo, lè sa y ap pral di konsa, oh non, yo pa t dwe gen fanm sa nan men yo, tout fanm se menm. Men tout fanm pa menm. Gen de pafwa lè yon fanm fè yon bagay sou yo, se yo menm ki lakòz. Kati! Wi cheri, vini wi. Bonswa. Kòman w ye? Non cheri, ou pa bezwen okipe w, m ap retire. M ap retire. Ebyen l gen manje deyò a wi. Ebyen pa gen pwoblèm cheri, paske m fatige, m pral benyen, epi aprè pou m tou kouche yon fwa. Lè m fin benyen, m ap manje epi m tou vin kouche yon fwa. Ou poko menm rive menm ou gentan fatige? Ah bon cheri ou konnen m ap travay di, m ap travay di, ban m al fè ti benyen. Mwen vini m retire bagay nan pye l, li pa vle. Moun nan konnen se sèl ba w manje epi ba w lajan se sa ki afeksyon non. Li poko menm parèt menm li gentan fatige. M pa konn kote m soti m gentan pran ba nèg sa mwen. Ban m fon soti. Paske mwen menm, fò m wè kote m ka jwenn yon moun ki ka ban m afeksyon, e pa sèl ban m lajan chak jou, epi ban m manje pou fè vant mwen gwo sèlman, oh. Bagay yo pa konsa. Fò m jwenn yon bèl ti rad m ka mete. Ah, te m soti. Talè m a wè si m a jwenn rad la. Cheri manje a bon wi. Ebyen mèsi. Men pa gen pwoblèm may fon ti kou cheri. Ebyen ok. E sèl sa w pran. Sa gen la monchè. Sa k gen kò? Kòman sa ye zanmi mwen? Ou konnen, nou la menm, n ap swiv. Sa fè lontan nou pa wè wi. Anpil tan papa. Monchè ou konnen ak kesyon bagay maladi a, kesyon bagay kowona a menm, sa fè bon ti tan nou pa janm rankontre, m pa janm tande, m pa janm nan okenn siy de ou non. Monchè, bagay kowona sa bay pwoblèm nèt. Sa vle di met tout peyi a nan pwoblèm, tout moun la, tout mond lan. Pase mwen menm, m t ap gade kòman m te ka ale lekòl la, bagay sa yo, bon, m te kanpe tout bagay sa yo, e sa koz nou pa janm wè, nou pa janm rankontre, nou pa janm. Si nou wè kounye a la, se yon plezi, se yon plezi. Bon men, nan lè w pale de kesyon bagay lekòl la men nan, franchman men, sa fè m tris anpil wi papa. Bon, e pa fot mwen, paske konnen lè w pa gen mwayen pou w kontinye lekòl la, ou oblije ale. Kounye a, se yon pran, n ap pran la pou wè si nou ka fè yon bagay pwofesyonèl. Kèt, lè m di w sa fè m tris la menm, mwen menm, ou wè sa k fè w pa lekòl ankò, m pa ka retounen lekòl la menm. M te gen responsablite men, m gen madanm. Ou konprann sa m vle di w, sa vle di m pa ka al lekòl ankò. Si ou menm ou kontinye lekòl la menm, m di w kouraj, se enpòtan. Men mwen kounye a la pa rapò de responsablite mwen pran, travay pou ap ba madanm mwen, wi, ti jan fatige. M tande tout sa w di yo, pa rapò kontinye madanm, bagay sa yo. Lavi a se sa, paske chak tan pou chak choz, paske toutan, ou se ou, se pa ou menm ki pral chwazi, petèt ou ka te vle yon bagay, men gen bagay lè yo vin nan lavi ou pa ka pèmèt yo paske fò w aksepte. Paske mwen menm kounye a la, mwen gen madanm mwen, m ap genyen tou. Mwen ba yo se sa zanmi m yo. Bon, ou konnen, m ap oblije, men m byen kontan ke nou rankontre la jodi a. Fason n ap fè yon echanj telefòn, yon lòt n ap toujou kontan. Kontak ap toujou yon lòt. Monchè, m pa gen pwoblèm, m pa ka pran nou ankò wi. lavi m tou, m te byen, m te byen marye. M aprann plis. 2003, apre te bezwen m, m ap rele m. Ou konprann? N ap pale. An premye fwa, m te kontan anpil pou ou, paske la, m ap bezwen vin toujou pale. Dakò. Ya. Dife se yon bon zanmi m lontan m pa tande misye menn. Se m ba misye yon bri pou m konnen. Alo. Yo ti Fefe zanmi menn, m ap tann ou sou ti pon an menn. Tcheke m bezwen pou nou bay kèk blag menn. Ok pa gen pwoblèm m ap tann ou kounya. Fò pa dire menn. Enpòtan. Respè. Oh my bless. Oh, Ti Fefe. Sa kap fèt zanmi pam? Ou la anfòm? M anfòm menn, tout bagay ok. Kontrè de pa vrè, m ap panse a ou menm tou. Pandan m chita lakay la, epi m wè lè m gad telefòn mwen sonnen, m wè se ou menm. M di ou genlè pèdi, ou twonpe nimewo. Non menn, m tap rele w pou m mande w menn, kòman bagay ye, kòman tout bagay ye pou ou menn. Jan zòn nan ye la, jan m konnen m yon bon jèn jan menn. Kòman, m pa gen fanm nan zòn nan menm. Di m kontwòl a zòn nan non, kòman l ye menm. Mwen bon, mwen pou mwen tout bagay ok. Paske sa k fè tout bagay ok pou mwen, mwen m gentan gen pa m nan deja, m pa konnen. Aktyèlman la manzè al lekòl, li gen pou l retounen. M byen kontan w vin la jodi an la, m ap byen prezante w manzè. E poutan menn, jan m konnen m resan menn, jan m jèn jan nan zòn nan la menn, m pa ka jwenn youn non menn, e ou kouman w fè jwenn ti manmzè menm papa? Bon, m mete may men nou konnen bagay yo se may pou mete, pa gen anyen ankò, w ap met may. Antouka menn, m pral mete may la pou m konnen kijan m ka rive sou medam yo la menn paske m p ap rete atè a la san m pa gen mennaj non frè. Ebyen bagay yo se yon bagay konsa yo ye wi big, mete may pou mwen paske mwen menm se bon may mwen mete ki fè m arive gen ti manzè menn, ou konprann? M pral mete may pa m frè. Kanmenm, m pa ka ret atè a la menm san m pa gen mennaj frè adye. Mwen byen tou ti medam yo la yo pa fasil tou kòm konnen son bon ou ye wè sa map diw. Kòman w ye la? Byen chéri. Anfòm. Ou t al lekòl jodi a? Wi papi, m t al lekòl. Tout bagay ok pou ou? Wi papi, se bon m te manke. Ou fò anpil wi cheri. E vre. Ebyen de menm pou mwen menm. Kòm mwen wè solèy la gon ti jan cho, n ap ale devan, m prezante w zanmi m sa la. Ebyen ok papi. Purchase your tracks today. Wi Farah Men Dady e zanmim Dady son love Farah e mennaj mwen so map reprezantew map reprezantew Dady Dady map reprezantew Farah kòm mennaj mwen so m panse ke nou ka fè yon ti konesans nou te ka tiye. Ok Ti Fefe se zanmim wi m byen kontan dèske ou se mennaj Ti Fefe e mwen ak Ti Fefe se bon zanmi, m swete nou rete byen, pa fè toujou nou rete pozitif pou nou pa afwonte, pa fè lòt soufri. Nou renmen sa Farah. Ebyen ok bonjou mèsi dèske ou se yon bon zanmi mennaj mwen e anplis mwen mennaj ou osi m pa sa ka fèm kite mennaj mwen an. Dakò, m swete nou sa. E Ti Fefe, respè, toujou jere mennaj ou byen papa. Pa gen pwoblèm. On ti eskize m wi Farah, vini m esplike w yon bagay. Anben ok, pa gen pwoblèm. Woy, gad kijan patnè ap byen vire mesye, bèl mennaj misye ye, men gwosè bouda madanm misye mesye, m poko gen mennaj non mesye. M fè yon ti piti kanmenm atè a la m pap rete san mennaj menm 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 menm. Avan jounen an pase fòm fon mennaj. Oh oh mwen ta ret atè a la san mennaj. Atè a la fòm fon mennaj kanmenm. Jounen an pap pase oh bèl mennaj misye menm men chak gwosè bouda madanm misye anpi misye pran mennaj li yo vire ay pale fòm gen youn kanmenm atè a la oh oh. Papi. pou chanje non. Bagay ok. Sa k pou ou? On ti zanmi m wi ki benyen m. Ou konnen ou pa t konn lekòl. E non plis mwen gen m te sòti m te vin rakontre w jodi an, ou pa t gentan benyen. Ou konnen m pa ka pran lari a nenpòt ki jan. Ti zanmi m lan benyen. Papi, ban m di w. Oh, sa kache bèl tenis sa pou cheri. M pa t wè w te genyen. Tenis sa, ou konnen m fini lekòl, m poko nan djòb, tout bagay yo se manman m ki jere m. Men pa bliye, pa bliye sa n te pale, ou konnen mwen m fini lekòl, m poko nan djòb, m poko nan travay, m panse ke ou kapab jere m. Waw bebe, wè m tèlman anvi pase yon moman avè w, paske m gen lontan m pa. Absans ou manke m cheri paske m pa wè w. Se vre. Wi papi. E de menm, de menm pou mwen menm cheri. Men pa bliye. Wè tenis lan sèl li menm mwen gen kòm fòs. Mwen pa gen yon mont. Mwen pa gen ti chèn m ap mete. Waw papi, m ap ka fè w plezi cheri paske tout sa m gen se pou ou bebe. Pa gen pwoblèm cheri. Ebyen papi, kòm ou gen sèl ti tenis sa, ou gen sèl ti fòs sa cheri, m renmen w konsa baby. Wè sa m di w la cheri, ebyen sof ke ou menm papi m ka pa tache w pou mwen, m ap fè w kado sa cheri. Ebyen pa gen pwoblèm. Papi m mete pou ou cheri. Ou pa bay lòt fanm ni non papi. Non m p ap ba lòt dam. Sa li ka kòmanse fre la. Mèsi. Jan ou konnen afè de lekòl la m pa gen tan cheri, kòman n ap ka fè pou m sòti paske ou konnen manman m, manman m tèlman jalou paske m pa ka sòti paske e menm m pa vle pèdi. Wi, w ap pran yon ti tan kanmenm pou mwen paske le dimanch, ou di manmi w pou al legliz. Kòman w ap fè la? Men papi de tout fason, mwen menm m prale lekòl la, m gen lòt zanmi m ki pral lekòl ansanm avè m m prale. Nan rekreyasyon 10 è cheri m ap kapab soti epi w ap vin jwenn mwen nan direksyon an. Ou di mwen si w gen dwa di direktè a ou santi w pa alèz epi pran rekreyasyon an aprè lè l fè inè w al lakay ou. Enben ok papi pa gen pwoblèm, sa w fè pou mwen cheri? Ou te manje? Wi m te manje wi, e ou menm? Papi ou konnen m pa ka manje san ou menm paske fò m ta wè w sou tab la avè m. Ebyen pa gen pwoblèm, m panse ke m ap pran yon tan pou sa kanmenm. M ta swete sa papi. Men wi cheri fò w ta dèyè yon fason pou te ka jere m paske mwen fini lekòl, mwen poko nan djòb, ou konprann? Se pa mwen menm poko nan djòb. Gade pou mwen ka jere sa. Ebyen papi, sa pa fasil non cheri paske m p ap pèdi w pou adèvè. Kòm m wè deyò a gon seri de ti mawozo papi, m pral eseye met men sou mwen pou m ka jere w paske mwen menm cheri m p ap ka kite w konsa. Ebyen gade pou wè si w ka mete men cheri. Ebyen ok dakò papi, pa gen pwoblèm, ann ale cheri. Pa gen pwoblèm. Dakò. Purchase your tracks today. Majli, bon, al kondi Fara met devan la, m ap vini w tande. Antouka men, m byen, espere m 2 minit. M byen kontan rankont lan, men. Pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm. Ale. Se bèl ti gade ale moun yo non. Sa banm pwoblèm wi, si mwen maten a la m poko ka gen mennaj. Non, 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 sa pap pase konsa menm, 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 menm. Pandan m ap tann zanmi m Fednel la, si yon ti grenn te pase la, m t ap byen fè l la, nan moman an la. Paske Fednel twò ap byen pase.